Sa e pa kay Don Kelly a? Poko. Ale. M genlè bliye kote kay la ye. Non, e pa la, se la. Wè jodi a, mwen menm ansanm avèk Don Kelly, n ap dezòmè isit. Bon, ban m eseye rele l pou m konnen si l pa la. Ban m wè. Ban m eseye rele l pou m wè. Kot nimewo a? Li tèlman pa moun ki konn rele moun, menm nimewo a m ba ou. Telefòn nan pa vle sone non. Ou wè? Li pa pran apèl la non. Li pa vle pran apèl la. Byen ok, m ap tann li. Koko. Li genlè pa la. Ah, genlè machin li an m t ap fè konsa talè a lè m t ap vin la. Antoulèka, m ap. Sa e pa Don Kelly? Wi, e Don Kelly wi. E misye. Bonswa madanm. Bonswa mesye. Kòman ou ye la? Mwen anfòm. Bon, ou poko ou menm, sa w vin fè la menm? Mwen menm, m vin touche ti kòb kòb mwen an. Alò yon ti kaka lajan m dwe w, ou vin la, jous la ou vin fè enteresant la? E vre? Hein? Men ti tèt kòb mwen an, ou p ap dekole l nan zi kò w? A machè. Ou vin fè bank la nan zòrèy a moun. Pou yon ti kaka monnen? Poko. M wè a gwo. Machè, ban m pase tande. Eh, deplase. M pa konprann ou. M wè w ansanm avèk gwo valiz ou, Chinese ou nan pye w, ou Sa sa vle di? Ti boujwa, m pa konprann ti tèt kòb mwen ret nan men w, m pa konn sa w ap fè avèk. Yon ti kaka lajan m dwe w, w ap fè enteresant sa konsa la? Yon ti kaka lajan? Konbyen kòb m dwe w? Men l te itil ou wi. Konbyen kòb m dwe w? Li te itil ou. 7000 dola a? Mesye, m pa konn sa w ap fè. Èske m di w m p ap peye w? M pa konnen non. Ok. M dwe w, m ap ba w dèle, w a vin touche lajan an. Ok? Kilè? Tou ban m dèle. Ban m pase, ban m pase madanm. Ou mèt pase, ou Ban m pase, ban m pase. Ok. Kote m jwenn lajan sa? Ou pa wè kòman jan yon peyi di? Kote m jwenn lajan sa? E sa w fè? Ok. E m ap rele w nan jou yo, epi m ap ba w randevou pou w vin chache lajan. Ki jou, ki lè? M a gentan ba w randevou. M pa nan bagay wont. Pa nève m la non. M a gentan ba w randevou. Ok? M ale, m ale, m a gentan. M ale, m a gentan ba w randevou. M a gentan ba w randevou. Ok? M a gentan ba w randevou. Ok. M a gentan ba w randevou, ou mèt ale. Ou mèt ale? Ou mèt ale, m a gentan ba w randevou. Bon sanwont. Kòman? Ou sanwont anpil. M pa konprann ou. M pa konn sa w ap fè a non. Machè, demake w la tande. Kòman m demake m la? Demake w la, m ap peye w, m ap peye w. Bat mwen. Oh, mesye, hey! Apa m vin nan pak la m pa wè Joseph. M konnen l konn la. Bon, si Joseph pa nan pak la, ki bò pou l ye? Hey! Gad kòman gason ayisyen ye mesye. An, e konsa nèg Amerika ye la? An, li fin fè m pèdi tan m, m ede l nan tout bagay, ede l tcheke papye, tout bagay, epi se sa l fè m pa janm tande l? He, li ban m rele yon zanmi m pou m ba l news la, pou m wè si l te ka ede m nan fason sa, paske mwen m pa ka kenbe bagay sa yo pou kont mwen. Alo? Kòman w ye la koko? Konsa w lage m? A pitit non pwoblèm la, e pa ti pwoblèm non. M pa janm wè Joseph non, m pa tande l non. Bon m konnen se nan pak la l konn vini, men m vin nan pak la m pa wè l. E m pa konn kote l lòt kote ankò pou m tcheke l. Sa k fè m rele w la a pou m ka mande w yon ide, èske ka gen yon solisyon pou ede m avèk sa? An, sa w di m la pitit? Ou di m voye fè maji pou li Ayiti? Pou m mare l? A, deja bagay sa yo m pa abitye avèk yo non. Ou kwè ide w di m nan pa ta bon vre? Hee. Sa w di m la a? An? Kòm tou, se lajan m nan w vle manje, m ap deplase. M pa vle manje lajan w, ok? E m ba w, m di w m ap peye w. Ok, m prale. Ou sipoze deplase la. M prale, men fò w ban m yon dèle. Ki dèle m ap ba w? M di ok, pa gen pwoblèm. Acha, acha, ok, m a rele w, m a rele w, m konn telefòn ou, m a rele w. Ok, m ap tann apèl la. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, bye bye. Bye. E se w. Yo ban m yon bon ide vre, m ta eseye fè l wi. Ah, non, non. Mèsi anpil kanmenm, kanmenm, ide sa. Lè m ap reflechi pou mwen, moun nan pa gen volonte pou l avè m, m pa wè ki rezon m pral mare moun nan. Pase, an? Ah, natirèlman moun nan gentan pa bezwen w. Kounya w al mare l, yon lòt pwoblèm ou pral chache bay tèt ou. Ah, m te panse ide a te bon lè m imajine m panse ide a pa bon kòm. Non, wè m se yon jèn timoun, plen avni devan m. M ka jwenn yon lòt moun sou wout mwen. Enben oke, dakò konpè, ou pa menm kòmè, w ap fè m depale. Ou pa menm bezwen fè ap fè kòlè sou mwen. Kòman w ye Marie? Sa fè lontan wi m pa tande w. A pitit mwen la. Jodi a m tèlman fè yon move san. On kòb mwen te pou prete yon moun e pa depi tann dat. Moun nan ap pede fè m fè yon moute desann pou m vin dèyè kòb lan. Chak lè m vin dèyè kòb la nan men l, l ap pede ban m yon pawòl kenbe. A pitit ou konnen. M pa konnen non. An ou ka fè m jwenn kòb lan? Anben, pa gen pwoblèm. Si se pou non an, m ka ba w non an. Non an se Don Kelly wi. Wi. Tanzantan mesye ap pede fè m moute desann pitit pou kòb la. Se Latibonit wi m ta pral voye pou li la. Pou l ban m 7000 dola. Paske 7000 dola pa fèt nan dous, se nan di, se travay w travay pou fè 7000 dola. Antoulèka, pa gen pwoblèm. M di ok, m ale, n a pale. Ok, bye. Mesye, Makan pral fè m jwenn kòb la. M ap byen kontan. Se Latibonit wi m te pral voye pou Don Kelly. Don Kelly se bat moun dal twòp. M ap voye vann li Latibonit. Paske yon moun ou pa ka di moun dwe di kon. Pa mawonnen. Hee. Wè l ap mande konsèy vre. Bon, antoulèka, se konsa nèg Amerika ye. M kite l avèk rezidans lan. Kòm se papye a l te bezwen, m kite l avèk papye a. Men mwen menm m pa pral mare nèg pou nèg la tounen avè m. Non. Nèg sa t ap ri m anpil si m ta vann li sèvis lan. Se Don Kelly ki dwe yon ti kòb, Don Kelly pa vle bay. Mwen rele kriminèl pou mwen la. Mwen krazèt chen, m konnen talè kriminèl la fè m jwenn lajan an, m bay. Fè remèt lajan an. Oh kriminèl papa. Menm ke Liza gen gason sou li papa. Map jere sa. Kèt mesye, bagay sa pote male vre. Ah, si m koute bagay sa, m ap fin fou nan Amerika. Pito m leve m ale. Kote gason sa yo pa vle peye a ki rele Don Kelly. Ou fout mèt sot nan gwo bitasyon map fè w peye dèt ou. Nan afè pa dòmi di. Kelly! Kote w? Kote w Kelly? Bon e ou yo la wi. M pral travay. Pou m touche lajan sa, pou Kelly peye lajan sa. Mwen mèt kriminèl papa. M tande moun ap di moun pa peye moun. E pa devan mèt kriminèl papa. M ap travay touswit wi pou lajan an peye. Oh non mèt kafou papa. Mwen djòb kriminèl. Misye gen gwo batize gwo bitasyon wi. Men pa fout pran l kraze misye dwe dwe fò peyi. Kraze mwen mèt kriminèl ki dwe sa. Ki moun mwen voye la? Mwen voye Ti Jan! Ti Jan mwen voye w wi. Degaje w vin parèt la. Mwen voye w lajan sa pou mwen. Mwen m konnen mwen menm lè m voye w, w ap ban m rezilta. Ou nan mèt kafou, bitasyon. Mwen devan Don Kelly ki dwe ki pa vle peye. M bezwen voye kote mèt Don Kelly pou jwenn lajan sa. Men gason sou wi. Ou wè kilè l ye la. Midi, bèl espedisyon. M ap bon sou ou, pa bezwen pè. M ap bon sou ou. Hey! Yo ban mwen bwè, mache lannwit. Yo ban mwen djòb sa, mache lannwit. Sa m fè, yo pa vle ban mwen, yo pa konnen. Se sa m fè. Mwen di sa kafou fè. Sa kriminèl fè, yo pa vle mwen mèt, mwen mèt, mwen djab kriminèl ki di w sa. Kelly m ap vin pou ou. Nèg kraze m. Pa fout peye lajan sa. Kraze m. Mwen di tapa, lè a m ap tapa. Oh mèt kafou papa, kote w? Pasaj pa devan tout gwo lwa k genyen. Oh! Kriminèl ki bezwen pasaj. Yon sèten de Don Kelly k dwe di. Rapid! Ti Jan, kote w? M ap voye w pou ay dè lajan. Rapid! Nan men Don Kelly. Li ta sipoze pran 3 jou li pa vin pot lajan an vini. Mwen kriminèl ki di sa. Ti Jan m voye w. Degaje w Ti Jan. M voye w Ti Jan. Degaje w! Mwen met kafou isi a. Tann repons ou ti Jan. Ah! Ketline, kou a fè mal men. On ti kaka lajan ou dwe moun nan, epi ap fè makak nan zòrèy a. Chen, e vre wi. Tout, tout gen dòmi la, tout dòmi dòmi la. Chèche kòb la. Mwen vin chèche kòb la. Mwen vin chèche kòb la. Woy, gad on kou. Sa k banm konsa? Woy, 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 gad on kranp. Jezi. Sa m gen m cho konsa? Chèy. Woy, woy. Woy. Woy, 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 Jezi, woy, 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 le sang de Jésus. Mesye, pou dat Don Kelly rele m vin dèyè lajan sa. Li panse ke m t ap kite kòb la pou li. M p ap kite l pou li. Bon, m eseye rele l paske mwen poko janm tande l. Wè, m eseye rele l, li pa pran apèl la. Li pa pran apèl la. Ouh. Depi lè m fin rankontre w depi avan yè, depi lè m fin rankontre w la, apre twazèdtan, m santi yon bagay k Kraze m ak ou. Menm sipòte m pa ka sipòte. Ah, ou wè menm? Ou pa panse m t ap kite kòb la pou ou? Ah bon? Non, m konnen fòk mwen te peye w. Kòb mwen fè l lan di. Chèk la m ap chache pou ou la. Ah, ok. Kòman w fè e chèk ou ban m? Non, m ap ba w chèk pito. Sa k fè sa? Paske m pa gita pran kòb la pou ou labank. Paske m santi tout kò m ap fè m mal. Ok, pa gen pwoblèm. 7000 dola l ye? Yes, 7000 dola, wi. 7000 dola. Ok. M siyen, sa se 7000 dola, ok? Enben ok. Bank of America, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Mèsi anpil, wi. Wi, pa gen pwoblèm. M ale, wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. N a wè yon lòt fwa. Yeah, yon lòt fwa ankò. Enben ok, dakò. Mèsi. Fanm Latibonit nou djab vre. Nèg kraze m. Nou djab.